Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo, sa depan de lè wap gade videyo a. Ebyen, jodi a nou kontan avèk ou pou yon nouvo videyo. Kote ke nou vin prezante ou e pwonostik pou samdi kap vini apeprè e ki genyen yon valè de 12 a 11 e 11 a 12 ekip. E san oubliye e pwonostik dimanch lan la, jan nou te bay li a, pwobabilite pou dimanch lan. Si ou te byen pran sa nou te di w la, sa vle di ou ka pa fè anpil, men ou pap pa fè yon ti bagay, piske nou menm, lè nou ba ou pwobabilite yo, nou di w sa ka rive ou pa mete yo nan yon sèl fich. Ou pa mete yo nan yon sèl fich, ou fann li an de, sa vle di nou menm se pa yon fich nou fè pou ou, se pa yon fich nou ba ou. Men nou ba ou pwobabilite ki genyen pou jou a, nou menm se konsa nou fè, se pa yon fich nou ba ou. Men nou ba ou pwobabilite tout ekip, kòman rezilta yo yo menm yo kapab tonbe. Kote ke e dimanch lan nou te ba ou apeprè 16 a 15 ekip. E sesi, jan nou te di yo a, se sèl 2 ekip, 2 ekip ki pa fè rezilta nou te di yo la. Piske nou menm nou pa ba ou yon fich, nou ba ou pwobabilite ki genyen pou jou a. E se Liverpool ki fè 1 a 1, e 1 a 1, ki rezilta sa, nou pa t bay li konsa, nou te di viktwa Liverpool. Epi West Ham, nou te jwe doub chans West Ham, West Ham al pèdi, epi nou te jwe Lyon tou. Lyon, match la te repòte. Sa vle di tout sa nou te bay nan e rès 14 ekip yo, tout, oubyen 13 ekip yo, tout rezilta yo tonbe menm jan. Sa vle di pasyante, n ap bon sou yo kanmenm, n ap bon sou yo. E jodi a la, nou pote yon bèl pwonostik pou ou, pou kapab fè kòb, pou kapab fè lajan. Sa vle di, e nou menm jan nou pote l, nou pa pote yon fich ba ou, men nou pote pwobabilite ki genyen nan jou a. Sa ka rive ou pran tout ekip yo, ou mete nan yon sèl fich. Men sa ka rive tou, ou fè l fè 2 fich, ou fè l fè 3, kantite ou vle. Ebyen, pou nou pa pèdi tan, nou pral ale byen rapid, sa vle di, abòne chanèl sa pou pa rate okenn nan videyo nou gen nou pral lage yo. Ebyen, ou konnen se nou menm se nan paryaj lakay nou fè fich. Ebyen, nou pral ale byen rapid pou nou kapab ba w pwobabilite ki pral genyen pou wikenn k ap vini la, ki se samdi e videyo dimanch lan li menm, n ap touswit pye pou pye nan dèyè l, sa vle di, e kenbe rèd pou nou kapab e bon sou nèg yo yon jou kanmenm, ok. E nou pral ale byen rapid. Ok, ok. Ok, ban m efase panye a pou nou kapab e pou nou kapab ale ansanm. Bon, mwen menm, mwen chwazi ale dirèkteman e nan chanpyona Espay la. Chanpyona espanyòl la, pou nou pa pèdi tan. M ap tounen an Angletè, men n ap ale an Espay avan. Ebyen, e nou rive an Espay, n ale nou jwe dirèkteman e an Espay. Nou jwe dirèkteman viktwa ekip FC Séville la anfas ekip Valladolid la ki se an vandredi, puiske e Séville li menm, li te pèdi premye match la anfas a Osasuna 2 bi a 1. E nou pa mize, nou soti e nan Séville, n ale dirèkteman nan ekip Real Betis la anfas a Mallorca ki gen yon kot 2,51. Ebyen nou menm nou pran yon risk. Nou menm lè nou pran yon risk, nou di w sa, pou w kapab gen yon bèl fich, yon bèl kot, fò w kapab riske. Nou konnen Real Betis gen bèl ekip, e sesi, ekip e Mallorca a pa mal tou, men nou pran yon risk pou nou kapab fè yon bèl kot, pou nou pa anpeche mete yon pakèt, yon pakèt ekip nan fich la. Ebyen, nou pran viktwa Betis Séville. Ebyen, n ale dirèkteman nan ekip Real Madrid la. Anfas a Celta de Vigo, nou jwe viktwa, viktwa ekip Real Madrid la. Ok, wi, viktwa Real Madrid. Ok, san mize, nou ale dirèkteman an Almay. An Almay, kote ke, e, an Almay, kote ke n al pran dirèkteman ekip Dortmund nan. Dortmund, e nou jwe viktwa Dortmund anfas a Werder de Brême. E nou pa jwe Mönchengladbach, piske Mönchengladbach te fè nou pèdi yon lajan lòt jou la, men se pa pou sa nou pa jwe l. Nou chwazi pa, menm chwazi pa jwe l. E ok, nou, kounye a la, nou ale dirèkteman nan ekip Schalke 04 lan. Schalke 04, li pral jwe avèk Wolfsburg. Schalke 04, kote ke n al pran 1,5 gòl nan match la. 1,5 gòl nan match la ki vle di 2 gòl ou plis. Depi deja gen 2 gòl nan match la, e nou gentan gen dirèkteman nan Schalke 04. Ok. Nou pran 2 gòl nan match sa, Schalke 04. Ye, nou p ap mize, n ap prale dirèkteman nan Fribourg. Fribourg anfas a ekip Stuttgart lan. E n ale nou pran doub chans ekip Fribourg lan. Konnen ki se yon bèl ekip e ki sot pran yon defèt fas a ekip Dortmund lan nan dènye lè. Nou pran doub chans ekip Fribourg lan. Epi n ale dirèkteman nan RB Leipzig. Èske se sa m wè? Wi, RB Leipzig. Ok. N ale dirèkteman nan ekip RB Leipzig lan. Nou pran doub chans anfas a Union de Berlin. Nou pran doub chans RB. Piske RB sot fè yon match nul, sa vle di RB poko jwenn pwopozisyon. Nou konnen se yon bèl ekip. Sot fè yon match nul 2-2. E nou pran doub chans ekip RB a. Epi nou ale dirèkteman e Fribourg, RB Leipzig, nou ale dirèkteman an Itali. An Itali, sa vle di nou p ap mize pou videyo a pa long long. Nou ale dirèkteman an Itali, kote ke nou pral jwe, e nou pral ale dirèkteman nan ekip Lazio de Rome nan. Lazio de Rome. Ok, pran yon ti pasyans, pran yon ti pasyans. Pral ale dirèkteman. Ok, nan Lazio, kote ke n ap jwe nou menm doub chans. Doub chans ekip Lazio de Rome nan. Piske ekip sa sot fè yon viktwa deja, nou menm nou pa chwazi yon viktwa ankò. Nou jwe doub chans ekip Lazio a. E nou pa rete an Itali, nou p ap jwe lòt match an Itali ankò, nou ale dirèkteman an Frans. An Frans, kote ke n al jwe nan Lig 1 an. E nou tonbe dirèkteman nan ekip Lyon an, nou jwe viktwa Lyon. Viktwa Lyon ki, bon, m pa kwè Lyon jwe deja, piske match li an te repòte. Nou jwe viktwa Lyon e nou rantre nan ekip Monaco a. N ap jwe, nou jwe doub chans Monaco, piske Monaco li menm, swadizan, sot fè yon match nul la. Nou jwe doub chans Monaco, nou pa chwazi jwe viktwa, sa vle di nou pa twò cho nan viktwa e wikenn k ap vini. Nou jwe doub chans Monaco e n ap kite isi, n ap prale dirèkteman an Angletè. An Angletè, kote ke nou pral jwe dirèkteman nan ekip Leicester a, ki sot pèdi yon match anfas a, ok, Leicester sot pèdi yon match, mwen pa sonje ki ekip, men mwen kwè l te pèdi. Nou menm nou pa chwazi jwe viktwa Leicester, men nou jwe doub chans Leicester. E n ale dirèkteman nan Aston Villa. Aston Villa, kote ke nou menm nou jwe. E Aston Villa, kote ke li pral jwe ak Crystal Palace, nou jwe 12. Ki se nenpòt kote viktwa a tonbe, nou bon. Nou menm nou jwe 12 nan match Aston Villa. E Aston Villa 12. Epi nou ale dirèkteman an Almay, kote ke nou te bliye Bayer Leverkusen. Nou pral jwe Bayer Leverkusen, kote ke nou konnen Bayer Leverkusen swadizan sot pèdi devan yon ti ekip. Nou menm, nou pa chwazi ale fò, nou jwe doub chans Bayer Leverkusen. Doub chans Bayer Leverkusen. Ebyen, se konsa nou pati pou wikenn, non, samdi k ap vini la. Samdi k ap vini. Waw. On dirait ke fich la manke yon bagay. Fich la manke yon bagay. Piske gen yon ekip gen lè nou pa mete. E nou pral chèche sa pou nou pral chèche ki ekip. Ok, ok, ok. Dènye ekip la, mwen kwè se an Angletè, kote ke, dènye ekip la, mwen kwè se viktwa. Viktwa Tottenham. Viktwa ekip Tottenham nan. Ok, viktwa ekip Tottenham nan. E viktwa Tottenham. E anplis de Tottenham, e gen yon lòt ekip ankò. Mwen pral chèche pou ou, ok. Anplis de Tottenham, nou jwe doub chans ekip Marseille la ki sot fè yon match nul. Doub chans ekip Marseille la. Ok. E doub chans ekip Marseille la. Ok, se konsa nou menm nou pase pou pwonostik samdi an. se konsa nou pase. Sa vle di, nou menm nou pa di pou wè ki fè menm jan an, sa vle di ou ka, e se pwobabilite, pwobabilite nou bay, nou bay e apeprè 15 oubyen 16 pwobabilite, ou menm ou ka fann li an 2, ou ka fè fich la jan ou wè l, e nou menm nou pwopoze l la tou, sa vle di pa gen pwoblèm. Sa vle di se wikenn ki sot pase la, mwen kwè 2 ekip sèlman ki devye nan pwobabilite nou te bay la. Sa vle di, si w ap tante avèk nou, kanmenm, kanmenm, w ap bon sou nèg yo kanmenm. Ebyen, an nou gade ansanm. Fich la se viktwa Séville, viktwa Betis, viktwa Real Madrid. Real Madrid, viktwa Dortmund, e 2 gòl ou plis, Schalke 04 Wolfsburg, doub chans Freiburg, doub chans Leipzig, doub chans Lazio, viktwa Lyon, doub chans Monaco, e doub chans Leicester 12. Aston Villa, doub chans Bayer Leverkusen, viktwa Tottenham, doub chans Olympique de Marseille. Si w mete 50 goud anba fich la, w ap fè 11 254 goud. Sa vle di si w mete 100 goud, e bon, on dirè ke w ap fè yon bèl, yon bèl, yon bèl mwayen. Ebyen, pa bliye abòne pou kapab jwenn tout nouvo videyo nou gen pou nou lage yo, kote ke nou pral lage pwonostik e pwobabilite pou dimanch lan trè, e de trè to tou. Sa vle di dèyè videyo sa, e nou pral lage e pwobabilite pou dimanch la. Pa bliye abòne pou pa pèdi okenn nou videyo nou gen ke nou pral lage yo. Pa bliye kòmante, pataje, di nou sa w panse de fich sa. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.